Hello everybody! Byenveni sou chèn Miss Castor la, non pa m se Francesca. Si se pou premye fwa w ap gade, pa bliye klike sou ti bouton wouj ou wè a pou w kapab abòne, konsa lè nou mete yon videyo pou w kapab wè li. E si w te deja abòne, mèsi paske ou ap sipòte chanèl Miss Castor la. Jodi a timoun mwen vle pale de Blondedy e Wendy, kòm nou tout konnen Wendy vrèman malad, byen ke yo di ke li ap fè mye, but n ap rive sou sa talè. Wendy te vrèman malad e kòm nou tout nou konnen ke Blondedy se yonn nan moun ki renmen Wendy anpil, ki toujou ap tande mizik li nan live li, li te mete sa klè ke li menm li renmen Wendy. E l te menm rive di lè l tande Wendy malad, li te di konsa ke l ap poste Wendy jiskaske Wendy tounen back, pou Wendy kapab vin pran swen li. So nou kapab wè Blondedy gen yon lanmou ki vrèman gwo pou Wendy. Tou dènyèman, te gen yon nouvèl ki te vini kèlke jou de sela, te gen yon nouvèl ki te vini ke Wendy li menm li t ap fè mye. M poko gen ase prèv, se sa k fè nou poko poste li. Men sa m ta vle di a moun ki, si, bon, si mesaj la rive nan zòrèy fanmiy Wendy, madanm Wendy, lè ou gen yon moun ki malad e ki pa malad, ki pa gen yon maladi ki natirèl tankou yon fyèv oubyen yon maladi ke doktè ka trete kounye a, paske selon sa Chichi te t ap pale, se yon moun ki t ap fè Wendy mal. Sa vle di si Wendy ap fè mye, se yon bagay pou n kenbe sekrè, byen ke anpil moun ta bezwen konnen pou yo fè buzz, pou yo fè videyo, but se yon bagay ki ta sipoze rete sekrè, paske Ayisyen lè yo fin pouse w an premye, depi yo wè w vle kanpe, yo pouse w an dezyèm pou w rete atè a. Sa vle di li t ap pi bon si Wendy ap fè mye pou l rete byen ke fanatik yo sonje Wendy, nou sonje mizik yo, we miss him, nou sonje l anpil, men lavi Wendy, sante Wendy pi enpòtan ke kòmsi ke mizik li yo pou le moman. Ok, ann tounen back nan Blondedy. M pral mete videyo a pou nou talè konsa pou nou kapab wè li, kote ke Blondedy te, n ap wè l talè, ok? Si m di nou, nou pral wè videyo a talè. But, lè m fin wè videyo a maten an, dlo soti nan je m. M kontan, m enjoy li, but dlo soti nan je m paske m t ap panse nan tout lòt gwo atis ke Wendy te zanmi avèk yo, kòmsi ki te konn chante avèk yo, nan videyo avèk yo, yo ap hang out ansanm. M t ap plis panse yon atis konsa ki pi pwòch avèk Wendy te ka fè yon bagay, te ka ap plede poste, you know, poste l toutan, make sure li ok, but se pa sa ki te pase vrèman vre. E kòm nou konnen, gen anpil moun ki toujou panse mal de Blondedy nan yon sans ke yo toujou mete bagay negatif sou li. Akoz nou toujou ap plede, moun toujou ap plede pale bagay negatif sou li, nou pa janm wè kè l, nou pa janm wè bonte li, sa li bon, ki bon lakay li. Blondedy se yon moun ki vrèman caring, se yon moun ki vrèman kòmsi toujou prè pou l ede, se yon moun ki toujou prè pou l bagay, pou l ansanm avèk ou, wè sa m di w lan. E akoz jan m di nou deja, moun toujou prè pou yo desann li, pou yo mete bagay negatif sou li, sa vin fè anpil moun pa wè kalite bonte ki lakay li an. So, apre nou fin wè videyo sa, n ap bay opinyon nou nan kòmantè yo, n ap di kisa nou panse de Blondedy ki te ap poste videyo. Epi anvan m ale, mes amours, m vle fè nou konnen gen anpil paj m wè ki sou Facebook k ap ranmase lajan sou do Wendy. Si nou pa wè se madanm li Chichi oubyen se yon moun ki fanmi l, yon moun ki pi pwòch li ki vin mande lajan, dayè m pa kwè yon gwo atis konsa ta gen pwoblèm lajan. Sa vle di fè atansyon avèk moun n ap voye lajan nou bay, paske pa gen moun nan fanmi Wendy ki ko di Wendy gen pwoblèm pou y ap ranmase lajan sou do Wendy. Anyway, mes amours, m pral mete videyo a pou nou, pou nou wè, n ap wè ankò pou yon lòt videyo. Ret branche pou nou kapab wè videyo a. Bye! Tande Wendy timoun. Li regrèt lè fanm nan. mwen nan lanpi a menm lè w pa t benyen, m regrèt. Jounen san manje pou wè jan lavi mizerab fè mwen regrèt, baby. I love Wendy. Si m vle deraye sou.